Ayiti Bezwen W ap prezante w yon film an seri, 3 blofè, 3 magouyè. Fò m di nou, se pa tout lè farin lan ap vini nan menm sak. Dosye yo kòmanse pran lari, yo kòmanse dekouvri blofè. Bobi, yo pa t konnen si l t ap damou konsa. Epi yay, Tracy pral pran nan pè maladi a. Boulos, bagay yo rèd pou li, Best friend menm, l ap pèdi ni sak ni krab. Medam yo, yo te vin a tout nas yo. Bagay yo pa fasil, se fete. Ayiti bezwen w, lavi, 3 nou zanmi. Baz, fò jere sitiyasyon an wi. Bon, m ap eseye bay manzè yon bri menn. Gade kiyès k ap rele m baz. Oh. Sa e Kara wi. Kara baz. Chaje. Alo? Alo, bonswa Bès. Bonswa cheri, kòman w ye doudou? M anfòm gras a Dye, ou menm? M anfòm wi doudou, gade, ekskize wi cheri, ou wè m pa t retounen sou ou, se kouzen m lan wi, misye m pa konnen, m pa konn sa k pase misye, m pa konnen si se aksidan l fè, men m pa tande misye depi lè l fin voye kòb la mwen an non. Men Bès, se mwen k rele w, on kou m tande ke sa pa rive, ou t ap sipoze rele m. Antouka, se pa poutèt sa m vin rele w, bagay sa pa enterese m ankò, antèman li t ap fin fèt, ok. E èske w ka voye adrès ou pou mwen silteplè? Kisa? Adrès ou, adrès kote w ye an. Èske w ka voye l pou mwen silteplè? Kòman pou m voye adrès mwen? M gen yon sipriz pou ou. Ou gen yon sipriz pou mwen? M pa konprann non cheri. Bon, ou pa konn mande m adrès mwen deja, ou di m voye adrès mwen. Bon, men m ka mande w li, e pa mennaj mwen ye, m ka mande w li. An, gade, pale, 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 pale. M ap rele w back, ok? Dakò, enben, m ap tann apèl ou cheri, dakò. Enben ok, bye. Dakò. Kisa? Kisa mwen ap mande w la menm? Se pa adrès ou mande w la? Adrès mwen. Tenten. Li gen yon sipriz pou mwen. Fanm nan Etazini wi. Swa l ap vini oubyen swa l rive deja. Gade yon pwoblèm non mesye. A pa ri nan pou bagay sa yo. Yo baz, ann met deyò tande, nou gen bagay pou n al jere. Ann al met bagay pou n pran lari a baz. Alo? Alo cheri, kòman w ye bebe? Manmi, m anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi bebe. W ap eskize m wi pou paske ou konnen m te gen pou m te fè tikè a pou le 15. M tèlman fiwò m pa ka tann m oblije fè l pou demen si Dye ve. Ah manmi, m gen shopping pou m al fè, m pa ko fè manmi. Ah cheri m non, lè w vini w ap fè shopping lòt bò a. Ban m di w manmi, m gen zanmi m tou m poko di yo ke m prale. Ou panse ke y ap padone m pou sa? Bon, w ap, y ap konprann, y ap konprann, y ap fini pa konprann, ou konnen manmi w anvi wè w. Ah manmi, pou te di m sa anvan ke w fè l, enben ok. Ou fache ak manmi pou sa? Non m pa fache. Enben di manmi je t'aime. Je t'aime. Enben ok baby. Enben ok mon bye bye. Dakò cheri m ap tann ou, m tèlman anvi wè w. M anvi wè w tou cheri, bye. Ok bebe bye. Manman m serye? Demen si Dye ve bon kilè m pral fè shopping la? Fòm rele Rose? Alo? Rose, kòman w ye cheri? Banm di w, banm di w, m prale, m pral fè shopping paske manmi rele m kounya la, li di m ke demen si Dye ve mwen prale. Ok, demen si Dye ve mwen prale, m ap oblije, banm di w, m ap tann ou epi nou prale nan, m ap pase chèche w lakay ou. Nou prale nan, nan nan, nan bagay, nan tienda yo, epi m pral achte, dakò cheri? Enben ok boubou, dakò, m ap vini talè. Aha. Hi. Sa w ap fè? Poze. Bay depi avan yè. Sa l ye la menm? Bon avèk nou la. Bon, m pral fè yon ti shopping ansanm avèk zanmi m nan. Tann mwen sou paj li an, pi ta. Nan, m ap tann ou sou stad nan pito. Ah, ebyen ok, dakò. Ok, m ap tann ou wi. Ebyen. Se enpòtan. Wi, m ap vini, m ap vini. Ok. Dakò, ann ale, n ale. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M anfòm. Kòman w parèt la? Kòman sa w parèt la tou menm? Sa k pase? Kòman sa k pase a? Ou di m vin kote w, m pa konnen pou kisa paske m pa gen anyen pou m di avè w. Bon, sètènman, depi dènye fwa nou te fin rankontre a mwen m pa janm tande w. M pa gen anyen pou m di avè w, sa w bezwen? E m ekri w, raman w reponn mwen, m rele w, ou pa pran apèl mwen. Sa k pase? Sa k pase? Ou gen kè w ap mande m sa k pase, ou pi byen konnen sa k pase ke mwen. Bon, nou tout se imen, antanke imen, ke tout moun ka komèt yon erè oubyen pafwa petèt se te moman de foli an jis pou m te fè sa yo konsa, men jiskaprezan donk gen yon posiblite pou nou repare sa. Ou pa t oblije ban m manti pou n t ansanm, ou te ka toujou di m ou single, men poukisa manti a? Bon, se pa t manti an ke m te chwazi pou m te bay. Petèt li vin parèt nan moman an. Gen de bagay petèt jisteman ou p ap ka konnen yo kounye a la a. Men nan moman an, se pa t manti a m te chwazi bay, ou konprann? Sa w te chwazi bay, verite a? Bon, petèt se te jan w konnen m nan, se konsa kòm mwen t ap, m te jis gen plizyè Facebook, epi sa te rive ke se sa ke m te mete dè enfòmasyon ki pa t enfòmasyon lokal. E se petèt rezon ki te vin fè ke ou menm ou te panse m lòt bò e mwen menm tou, e m te tou kontinye sou menm ide a, men se te sa. M pa t panse w lòt bò depi nan kòmansman ou te di m w ap viv lòt bò. Bon wi, egzakteman, donk se pwofil lan ki te di l, piske enfòmasyon yo se konsa l te ye, èske w konprann? Bon, di m li ak bouch ou epi pwofil lan k di l. Pwofil lan pale kounya? Men se egzakteman sa m di w la, piske pwofil mwen te konsa, donk m te kenbe menm ide a, men se pa t yon, ou konprann, se pa t yon santiman ke m te vle bay manti a. Gen yon fason trè senp ou te ka fè l. Pwofil la di yon bagay ou menm ak bouch ou t ap jis di verite. Bon wi, petèt, non, se sa m fenk di w, nou tout se imen, donk sa se erè epi domèn lòm. Se paske m imen ki fè m la avè w jodi a. Di m sa w bezwen di m nan. Bon, jisteman, donk m just prezante w eskiz mwen, epi si gon mwayen ke nou kapab repare sa, piske ou konnen l deja, nou yonn renmen lòt, epi pou nou avanse, se sa m panse. M p ap kache ke m renmen w, men mwen renmen yon pèsonaj ke w te envante ki pa ou menm, sa vle di m pa konnen ou menm. Non, mais je suis la même personne, donc il y a aucun changement, donk se jis m te pretann ke pwofil mwen te pretann ke m te lòt bò, ke m pa t lòt bò, men pa gen okenn chanjman, se menm mwen menm nan. Ebyen, swa sa nou p ap ka ansanm. Paske premyèman, relasyon an te baze sou manti. Depi l baze sou manti, li pa pral kenn kote. Bon, de tout fason, m konnen ke petèt nan pozisyon sa a, m panse ke m ka, wi, m antò, men se jis si m fè premye pa lan, se aksepte tò a, epi nou ka repare sa. Paske nan menm moman, m konnen ke ou te kapab sou kolè w, men. Ok, ban m di w yon bagay, m pa sou kolè. M ap jis ba w yon konsèy. Pwochen moun ou pral jwenn nan, menm lè pwofil ou di w yon bagay, ak bouch ou, ou menm di verite. Aprè sa m pa gen anyen m pral di w ankò. Wi, se gentan, nou gentan fè sa, nou chanje sa deja. E se zòt fè m, oh, sa vle di ou prale? M ale, m pa gen anyen pou m di avè w. Ah. Kèt mesye. Sa ap sèvi m kòm yon leson. Yon leson e ke m p ap janm bliye. Paske nan lavi an, tout sa w ap fè, ou dwe fè l byen e pran san w pou fè li byen tou. Gade kounye a la, menm nan pye verite an, epi malerezman anyen pa ka kontinye ant mwen menm avèk Kiara. E l deklare l la, se vre l renmen m, men malerezman, fòk sa kanpe la. Antouka, m swete ke sa sèvi m kòm yon leson men. Makli! Pakèt bagay la bon wi. Men bon, ou tèlman cho, ou tèlman cho. Bagay yo cho tou. Baby. bèl. De jou an jou mwen madanm mwen ap vin pi bèl. W ap ban m kouraj oubyen? Oh cheri, pa di sa. Ou konnen nòmalman, natirèlman, madanm mwen bèl. Bon, sa k pase menm ou te cho m te antre konsa? Ou fè m pa fè yon ping-pong lòt fwa. M t anvi wè w, m t anvi wè w, m pa ka di sa. 3 jou sèlman m fè deyò cheri, chak jou. M te mèt yon sèl jou. Chak jou, papi kilè w ap vini, papi kilè w ap vini. Paske m pa ka viv lwen bebe. Waw. M pa kapab, m pa nan lanmou a distans. M renmen sa anpil, madanm mwen pa ka viv san mwen. Cheri, èske w raple w dènye mwa lè n te sou pak lan? Kilè? Dènye mwa lè n te sou pak lan, lè m te pase pran w. Ok, m sonje. Ou pa raple w ke m te pwomèt ou yon bagay? Se pa fòt de si sa w pa raple w. M pa raple m, sa fè lontan epi w t ap fè m soufri, m bliye. M bliye. Ou bliye? Wi, m bliye. M pral fè w raple w. Fè m raple m. Fè w ti kanpe. Oh, pou w raple m fò m kanpe. Yo, ou konn sa m vrèman pa ka konprann? Kara baz. Depi avan yè baz n ap pale. Tout bagay l ap di m baz se yon sèl bagay l ap di mwen. Yo, m gon bann foumi k ap pede tonbe sou mwen k ap mòde mwen. Se yon sèl bagay baz l ap pede pale wi baz. Tout sa m di l menn, se yon sipriz, pou l gon sipriz pou mwen, se yon bagay, yo, mwen m tèlman rayi moun fè m sipriz menn. M rayi bagay sa. Yo, sa pa lwen menn, yo m ap pale a misye w ap jwe, misye ap jwe tankou timoun piti menn. Yo, gen pwoblèm menn. M wè w lwen menn, ou tankou yon nèg pèdi menn, sa k pase menn? Yo pa tande yon mo nan sa m di yo la baz. Yo, m sou kara baz, depi avan yè m ap pale ansanm avè l menn, tout sa m di l baz. Yo, mennaj mwen renmen. Tout sa m di l baz, se yon bagay l ap di m li gon sipriz pou mwen, li gon sipriz li anvi fè m bagay menn. Yo bagay sa menn, gon jan fè m dekontwole menn, m pa ka konprann bagay sa menn. Yo, sa k pase w menm menn? Yo, m wè w lwen menn, ou toujou lwen menn. Sa k pase w? Nèg gen bagay yo, y ap jere. Jere, m a gentan esplike nou. Epi ou pa di demwazèl la sa k pase menm, ou pa di l anyen? Baz, m pale ansanm avè l e ke m pa ka konprann kisa l ap fè konsa menm. Depi tann dat, si w te fè sa m te di w la, l t ap bon menn. Ti fi a ou antre menm, ou konprann, vin fè ti vakans pou wè ansanm avè l. Yo, gen bagay ou pa ka di konsa menm. Gen bagay ou pa ka fè konsa non menn. E pa t plan sa menm. Gen bagay ou pa janm ka fè yo konsa menn, wè sa m di w la menn. M pa konprann reyalite a, m pa konprann anyen menn, m pa konprann. Sof ke menn, e. Bagay yo retounen nan bouda nou, e nan moman an la. Yo, ou lage nou nan vye sitiyasyon menn. Ou lage nou nan vye, vye sitiyasyon. Mwen menm mesye. Ou menm menm baz. Paske. Ou menm ki malchyen. Non, ou menm baz. Paske Boulos, jan Boulos ap eksplike m lan baz, mwen menm m ap gade fanm misye montre m lan baz. Nèg la te ka fè relasyon serye menn. Bagay menn, jere ti relasyon, jere bagay menn. Sa vle di m vin reflechi nan lavi menn, gen manti an reyalite nan on nèg ou pa sipoze bay. Egzakteman. Yo, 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 men. Alo cheri. Alo, bèf, kòman w ye? M anfòm wi boubou, kòman w ye doudou? M anfòm wi, m ap pase yon kòl, m ap fè kèk bagay. M anfòm cheri, m anfòm. Bon ou fè m kontan la paske m te sou non w, m te apèn sou non w la. Wi, m sonje sa son bagay ki nan tèt mwen, paske m wè menm ekri, ou ekri l e w pede ap repete bagay sipriz sa. Ou pa ka kenbe sipriz lan, ou pral di m li? Kisa, kisa? Kisa? Ou prale kibò? Kontan m kontan cheri, m kontan. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap voye adrès, m ap voye adrès la pou ou kounya cheri. M ap voye sa pou ou kounya. Cheri m kontan anpil, wè. Sa e jou delivrans nou k rive doudou. Dakò cheri, dakò. M ap fè w konnen ok, m ap voye adrès lan pou ou la. Anfòm boubou. Jou verite a rive. Jou verite w tande. Men sa m te di w. Wè si w te di fanm nan w ap vin fè vakans Repiblik Dominikèn sa pa ta rive. Ou konprann sa m vle di w la? Kounye a w lan cho nèt. Lè m ban nou yon konsèy nou pa vle tande l. Hein? Pa di m pa di non. Jete w cheri poukisa? Frè, madanm mwen anfòm tout bon mesye. Madanm mwen anfòm! Di m sa w di m nan vit, kè m cho. Kè w pi cho pase m? Ok, m pral fè yon ti egzèsis ansanm avè w. W ap fè yon ti fèmen je. Fèmen zye m. Ya, w mèt fèmen zye w. Fè m konfyans. Fè m konfyans. M fè w konfyans, fè w konfyans. Ya. Ou mèt ban m men w. Jodi an cheri, pou tout moman ke n te pase yo, nou fè diskisyon, nou kite pou rekonsilye, men m te gen yon sèl objektif, m te gen yon sèl rèv ke m te vle reyalize. Ou pral kounya? Non, poko. Jodi an, mwen vle mande w, èske ou vle epouze m? Pase tout lòt yo. Mèt mwen. Wi. Mèsi. M te pwomèt ou sa cheri. I love you. I love you more. Ou renmen plis toujou. M te pwomèt ou sa. Ou bèl pou mwen. Ou pa t espere sa? Paske apre sa k te fin pase. Baz, yo m te mete apèl lan sou speaker baz, ou tande, ou tande. Kisa w pran la? Baz, ou tande baz, ou wè sa fanm lan di baz, fanm lan di konsa, sipriz li te di m lan baz, se rezidans li k tonbe, sa vle di l pral antre, epi sa k di an baz, demen si Dye ve l di m l ap rantre Miami wi baz, yo, ou mèt kwè m baz, baz, m pa gen ni lòt chwa la baz, m gen enterè pou m rele fanm lan la baz, pou m bay verite, whatever jan sa tonbe baz. M pap pèdi n oh bon. Fanm nan pap janm padone w non men. Baz, w ap bon monchè. Frè m, swa m bon, swa m bon oubyen m pa bon baz. Ke m pèdi ni sak ni krab la baz, m pral fè je m byen chèch la baz, pou m fè fanm lan konnen baz e pat fòt mwen e manti. Yo, w wè bagay manti sa baz, on nèg baz yo. Si w ap gon fanm baz, ba l verite. Wè ou mèt gen 100 goud nan pòch ou baz. Di e 100 goud ou gen. W ap gon fanm, di l ou gen 100 goud baz. W ap wè si fanm sa vle w vre l ap manje 100 goud sa avè w baz. Pa al vin di w gen 1000 dola, w gen 2000 dola epi tou pa gen anyen nan pòch ou baz. Yo baz, m pral eseye met may la baz m wè. Yo, m sezi baz, m tranble la wi baz. Jan, oh, bon wè baz. Yo, nèg rete rezidans lontan wi baz. E ka nan nou ye? Nou reve pati lontan wi baz. Ti rezidans, ti bagay. Sou speaker. Sou speaker l ye baz. Cheri. Ah bon e jou delivrans nou k rive cheri. Men sa w konnen doudou. E nòmalman nòmalman m sot priye pou ou pou vwayaj lan doudou. Men s on bagay m te gen pou m di w depi lontan. Se li m rele w pou m ta di w la a. Cheri, se li m rele w pou m rakonte w la, men m vrèman pa wè, m vrèman pa wè ki kote pou m kòmanse, Dodo. Men, cheri, m pa konnen, m pa konnen èske kòman sa ap parèt pou ou. Men m t ap kontan wè w avan w ale, cheri. Cheri ann kite bagay jwèt timoun nan doudou se verite m rele w pou m ba w doudou. Ke m t ap renmen wè w avan w ale cheri. Bebe, m pa lòt bò vre non doudou. Apa w fèmen sou mwen, alo? Cheri, e pa blag m ap ba w e ke s on manti m te ba w, m santi konsyans mwen pa anpè. M santi konsyans mwen pa anpè. Cheri, m pa lòt bò vre, m pa konnen si w t ap ban m yon chans pou m wè w, m t ap ka eksplike w, m t ap ka eksplike w pi byen. Alo? Alo? Sa m te di w. W ap ri nan malè m? Oh, sa m te di w. M te di w sa deja. Si w te di moun nan konsa w ap vin Sendomeng, omwen, nou p ap tande. Nou p ap tande. Lè m pèdi fanm sa a, e bagay. Gade li. Ey! Men mwen! Men Souka! Bòn nouvèl baby. Sa k pase rakonte rakonte. Bon pa konn sa m gen yon kontan pase m. Oh de wi bon di m bòn nouvèl cheri rakonte. Vini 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 avanse tou la pou nou. Avèk ki? Avèk Bobby? Ak kiyès ou te ye? Kilè l mande w maryaj sa la? Talè a lè li depoze m lakay mwen m tou file m vin la. Ah fò w te vin ban m zen an. Ou pral marye Souka? M pral marye. Ou konn sa k pi bèl la? Non. Se marenn mwen. Ayy! E sa marenn! We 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 we. Kounya. Bobby toujou ap fè biznis la? Oh e sa k enteresan m pa pase bay sa ankò. M pè sa. Ou pè zen. M pa ladann. Sa vle di Souka ou resi jwenn yon nèg ou damou? Oh, m pa t janm pa t damou non. M te di w sa, m te kache w sa, men m te still damou. Men poukisa w vin avwe sa kounya? Ou damou tout bon? M pa vle pèdi sa k bon ankò. Mete l la. E ou k ap byen fè l. Kòman sa? Pa di m ou jalou non, paske kesyon an jan biza, m pa konprann. Chak kesyon w poze m se yon bon. M pa jalou pou ou a Bobby non. M jalou pou mwen. Kòman? Ban m rakonte w pitit. Talè a, pandan m ap sòti deyò a, kiyès ou konnen k rele m? Boulos. Vin rankontre m. Ou nan Boulos sa toujou menm? M pa t janm tande l, li konn ap rele m epi m pa janm reponn. M reponn mesaj li a, apèl li a. Depi w a reponn ou gen feblès. E sa m rayi lakay ou. Non, m toujou renmen l. Sa m gen klè ke m p ap tounen avè l. Nou pale. Depi w toujou nan pale avè l baby. Non, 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 m te pale avè l jodi a pou m mete tout bagay o klè ke nou pa gen kominikasyon, nou pa pale bagay sa yo, m fini avè l. Ou kontra avè l? Wi, mwen kontra avè l. Gen kè pantalèt wi. Wi, fanm, gen bagay ou pa ka di nan telefòn. Fò w gade je moun nan k ap ba w manti a. Si w konn sa l di. Ou pa t nan telefòn ou te renmen avè l? Non, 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 m te renmen avè l nan telefòn an pasan ke l te moun li te di m nan. Men kounye a lè m wè l jodi a, Kiara chanje pitit pa gen Kiara ankò. Li di m konsa, e pwofil li di yon bagay, bouch li di yon bagay. Sa vle di se pwofil li mwen te wè ki te di li Etazini. Men èske l pa t di m sa bouch li? Kite tout bagay yo. Ki bagay sa? Filozòf li ye? Mwen fè figi Boulos k ap di m pou n tounen. Li pa ou. Men gason an konn sa. Ou menm ou pa pou tounen avè l tou non. Non m p ap tounen avè l. M renmen l sèt men m p ap tounen avè l. Mwen menm m pa nan Boulos bagay sa yo. Se ouvri yon lòt paj nan vi w, chache yon moun. Ede m chèche, ou pa gen zanmi ki pa gen mennaj k ap vin nan maryaj la? Ebyen m ap voye flè a ba ou. M ap voye flè a ba ou. M pa ka kwè bagay sa. Ban m rele li. fè w pake pinya. Èske w ka vin kote m silteplè? Alo? Mwen ba w pake pinya. Èske w ka vin chèche m silteplè? Enben oke, ban m di w vini kounya wi. Enben oke. Sa w gen madanm? Pase m wè w rele m pou kouran. Sa w gen? Ah Ma chérie, yon sezisman m sot fè la. Sa va, ou pa fè kè m sote, ou konnen lè m sezi mwen. Ou apèn byen? Ale non, di m sa w genyen. Wouyy! Ou konnen m prale aprè midi? M panse e demen wi, aprè midi an lòt jou w prale a? Wi, m prale aprè midi. Waw! Kouman w prale bote konsa, sa w genyen? Ah! M te rele Bès. Yè, m te rele Bès. Ou konnen. Se sipriz m t ap ba li. Wi, ou t ap ba li paske w te di m sa. Paske jan w te kontan, ou kontan pou lè w rive ou pral wè l. Men cheri m tèlman kontan, m oblije rele l pou m di l ke m ap vini. Oh, Bès tèlman kontan ke m ap vini. Oh, mwen m kontan tou. Apre sa, li rele m ankò. M twouve sa vrèman biza pou Bès rele m ankò. Devine sa k pase. Sa k pase menm? Bès pa t janm Boston. Tande koze. Bagay sa tèlman ap manje m Rose. M pa t atann avèk sa. Omwen, ban m di w, si Bès te renmen m vre, èske li ta ban m manti sa? Tande, tande zanmi pa m. Se paske mwen menm m pa t vle kraze relasyon w menm ansanm avèk Bès. Èske w sonje lè nou t al fè shopping nan? Wi, m raple m. Ou wè jenòm nan ki te rele m nan? Talè, talè cheri, yon machin k ap pase talè. Gade l, ou mèt pale. Ebyen se sa l t ap di m. Li di m konsa, li pa t vle di m sa devan w pou w pa t bagay, ou konprann? Pou sa pa t deranje w, men li menm ansanm avèk mennaj ou an, avèk lòt 2 zanmi l, yo al jwe baskèt, li kwaze yo k ap pale, li tande yo k ap pale. Sa vle di. Men cheri, m pa t vle di w sa. M pa t vle di w sa. Nan zòn ke mwen ye a la, se la Bès ye? Sa vle di l nan menm kote avè w la. E poukisa l ban m manti sa la? M pa wè poukisa non, m pa wè poukisa. Èske m merite sa? Non, w pa merite sa cheri. M pa merite sa. Ban m di w, m pa wè poukisa Bès oblije ban m manti an. M renmen l, m damou l. M konprann ou cheri, m konprann ou, m konprann ou. Men ok, poukisa w pa t di m sa tou? Non cheri, m di w sa bebe. Oh, mwen pa t ap menm pran apèl li, m pa t ap vle sa, ou konnen m pa t vle kraze relasyon. Pou jan m te wè w damou nèg sa, m pa t oblije al di w sa. Antouka m di pou l pa rele m sou telefòn mwen ankò, pou l pa. Ooh, m pa ka konprann gason sa yo, m pa ka konprann yo, m pa ka konprann yo. Men ou antò tou, m te di w m pa t ap renmen avèk moun sou Facebook, m te di w sa. Men cheri ou konnen, m te wè w te, m te wè w enterese, sa k fè m te di w sa, m te wè w enterese. Antouka ma chérie, m prale pita wi, ou konnen se, m prale a 2 zè, m konnen ke ou pa pral, ou pa pral. M ap sonje w ma chérie. Are you all my personal dreams? Oh, men m di w bon vwayaj tou. Ou genlè prale tou. M konnen w tris se vre, men Everything you know is in your mind. se sa lavi a ye. Kòman nou fè la? Zanmi m, tou manti pa fon. Lè jou verite a rive, pa gen moun k ap ka kenbe l. Tout moun ki te gen chans gade pwojè sa, prezante tèt ou jan w ye a nan lavi. Pa envante anyen pou fè moun wè w nan on. fason ke w bay Tracy, gason jwenn ak pè maladi a, se kouri nan twalèt 3 4 fwa pa jou. Podyab vye malere a. Boulos, dènye fwa yo te wè l, se te sou tèt yon kanntè nèg genlè lage nan plante kann nan Sendomeng. Pou best friend, sa menm li fou nèt. Yo di yo wè l nan lari, se rezidans, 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 rezidans. Se te rèv nèg pou l te ale Etazini. Nan bay manti, 3 zanmi sa yo pèdi ni sak ni krab. Se te lavi 3 bon zanmi. Mèsi ak tout moun ki te sipòte nou.